Èske nou ta dwe negosye ak gang? Sa se yon kesyon ki kòmanse poze anpil nan sosyete a. E pa etone w si w ta wè sitiyasyon sekiritè peyi an degrade, kesyon sa ap gen pou l poze bokou pli souvan toujou. Dayè, si w ap gade byen, w ap wè gen pèsonalite piblik ki kòmanse eksprime yo nan sans sa libreman. Lè ke mwen tande Viv Ansanm ap pale, mwen wè ke dènye solisyon ke mwen wè, se ke nou rive nan yon moman kote ke se dyalòg ki pral retire nou nan sa ke nou ye. Fòk nou fè anpil atansyon. Rezonman fasil ka fè w kwè si yon moun di pou yo negosye ak gang se yon moun k ap sipòte gang. Pa toutafè vrè. Paske fòk nou konprann byen, sitiyasyon peyi an tèlman degrade di pwendvi sekiritè, gen moun ki pa wè lòt solisyon se negosye ak gang. Dayè, n ap wè dosye sa li kòmanse enterese menm milye politik lan. Yo defini yon ajennda pou ke gen yon negosyasyon ki fèt avèk lè band ame. Men, dosye sa ta pral enterese nou bokou plis, se lè nou tande gen otorite Leta ki angaje de diskisyon san ke popilasyon an pa konnen. Gérald Gilles pale a Ti Lapli sou telefòn li, sou telefòn Dickson Orès. Gérald Gilles pale a Krisla sou telefòn Dickson Orès. Tou lè 2 nèg sa yo di al pale a prezidan an. Vin jwenn Babekyou, e Babekyou k ap bay dènye mo a. Kounye a mwen menm mwen di Gérald Gilles, m ap voye tout revandikasyon Viv Ansanm ba ou pa Dickson Orès. Ankò yn fwa, fòk nou fè trè atansyon, deklarasyon sa soti de la part de yon chèf gang, sètadi on moun preyalableman nou pa ta dwe fè konfyans. Men nou pran deklarasyon an pou sa l ye epi n al lye li a lòt presedan ki te egziste. Paske si n ap raple nou byen, konseye Gérald Gilles, lè yo te kidnape li, li te fè de deklarasyon ki te ale nan menm sans lan. Lè m di Leta, m p ap menm pale de Leta Ariel Henry kòm PM non, paske bagay la depase menm yon kesyon de gouvèneman. M panse se tout elit ekonomik, tout, pa ekonomik, tout elit entèlektyèl dabò, moun ki fò lan kominikasyon sosyal, moun ki nan psikoloji de mas, moun ki pou wè kòman yo ka nou tout nou fè yon gwo woule n chita pou n jwenn avèk yo. Men. Bokou plis toujou, Konseye Gérald Gilles, nan yon seremoni ki t ap fèt nan lise de Petyonvil 17 me, li te anplwaye de tèm alega de gang yo ki te choke anpil moun. M ap di yon zanmi ki gen zam, m pa rele yo bandi mwen menm. Yo gen dwa tou se viktim de yon sistèm desklizyon. Anplis de sa, gen lòt son k ap sikile ki ta va konfime ke Dickson Oreste te an misyon oprè de gang yo nan yon pwosesis de negosyasyon pou Gérald Gilles. Sa m di w la e verite. An e ou k t ale a? Bon wè, bon m pa menm konn si se ou menm menm. Ou wè gen bon diksyon m pa menm konn si se ou. Tou senpleman yo di m Jil voye di moun, m pa menm konn si se ou menm. 100 goud depi atè demen vit yon vye motosiklèt dlo. Ou te pale a Izo vre? Non, m pa pale a Izo. Kiyès ki pale a Izo? Gen lòt gran frè a k pale a Izo. Ki gran frè kiyès? M fè twazyèm nan nèt, men m pa fè anba a. Ou fè, ou fè, ou fè, ou fè, ou fè Ti Lapli? Yeah, m fè Kris. Ou fè Kris? M fè Babè. Ou fè Babekyou. Yeah. Gade w wè, m pa menm konn si se ou menm menm. Yo ban m enfòmasyon an jan li a. Bon wè m pa menm konn si se ou menm menm. Bon kisa Jil ba ou an retou? Anyen. Bon, gen moun k ap eseye konprann konpòteman Gérald Gilles pou yon preferans de negosyasyon avèk gang yo e yo avanse plizyè agiman. Gen moun ki di se le fèt ke ansyèn famiy politik li, sa vle di Lavalas, gen yon preferans pou tip de moun sa yo, se sa t fè Gérald Gilles bezwen negosye avèk gang. Gen lòt moun ki di se pa rapò a twomatism ke l te sibi lè yo te kidnape l e sa kite lakay li sendwom de Stockholm. Gen twazyèm opsyon an, e se ladann mwen menm mwen kwè, ki di ke genyen tout on seri de moun nan peyi an, tèlman sitiyasyon peyi an vin grav e yo pa wè lòt solisyon, donk opsyon ke yo panse ki pi senp, se on opsyon de negosyasyon. Kèlkeswa sa on moun ta panse, men kesyon an ret antye. Èske nou kapab negosye ak gwoup gang yo? Lè n ap pale de nou, sa vle di èske Leta e sosyete an dwe negosye ak gwoup gang yo pou nou jwenn lapè nou? Pou gwoup gang yo yo menm, se egzakteman sa ki prensipal objektif yo. Sa vle di yo ta renmen yon amnisti de Leta. Piske fòk nou konprann byen, mesye sa yo ki t ap evolye dan le tan atravè lòt tip de rakèt, sa vle di jesyon karyè sab, jesyon mache, jesyon plas piblik, jesyon stasyon kamyonèt, depi kèlke tan yo vin transfòme l an yon kesyon de kidnaping. E kidnaping nan li menm li rapòte yo vrèman, vrèman, vrèman anpil lajan. E anpil lajan ke yo genyen, kounye la y ap chèche yon sòt de sekirite pou tèt yo. Dayè, nan yon rapò ki pibliye an fevriye 2024 pa Global Initiative contre le Crime Organisé, li estime se plizyè milyon de dola ke mesye sa yo rantre pa an. Gen lòt rapò ki pale de 20 milyon de dola pa an ke yo rantre senpleman nan kidnaping. San n pa bliye, depi kèlke tan, gen yon kesyon de pòs de peyaj. E pòs de peyaj sa, li rapòte antre 6000 e 8000 dola US pa jou pou de pòs de peyaj. Sètadi, akoz de lajan sa yo, ke yo vrèman gen kòb, y ap chèche yon sòt de sekirite pou tèt yo. E moun ki ta renmen negosye avèk yo yo menm, y ap chèche yon sòt de sekirite, yon sòt de pè pou peyi a. Bon, gen plizyè rezon ki ta fè n kwè ke nou pa ta sipoze negosye a gang. E nou pral gade yo youn aprè lòt. Premyè rezon an, li pa toujou bon pou w ap negosye, sitou Leta, lè w an pozisyon de feblès. E jan n ap konstate l la, Leta vrèman fèb. E lè w ap negosye nan yon sitiyasyon de feblès, lè sa a se gwoup gang nan ki ka enpoze volonte li e ajanda l. E petèt yon volonte, yon ajanda, yon angajman ke li gen dwa pa menm respekte. E se la ki dezyèm rezon ki pou ta fè n kwè nou pa ta sipoze negosye a gang. Paske, jan nou di li, gang yo yo menm, yo pa gon tradisyon de respekte angajman yo. Si n ap swiv byen, n ap wè ke gwoup gang yo, lè yo batay antre yo, yo konn jwenn lapè, men on ti moman aprè, batay rekòmanse, paske yo pa gon tradisyon de pa mòd de fonksyonman yo pou yo respekte angajman. Donk, èske w pral negosye a de gwoup ki gon tradisyon yo menm pou yo pa respekte pawòl yo? Autre chose, Jimmy Cherizier li menm, li pa on moun ki gon tradisyon de respekte pawòl li. Si n ap swiv byen, n ap wè Jimmy Cherizier ki konn di, dans le temps, li p ap tire sou lapolis, li menm konn montre tatou li pou l montre jan li atache a enstitisyon sa a, men se menm Jimmy Cherizier sa a kounye a ki di w lapolis se prensipal sib li. Enmi nimewo 1 nou, sib nou se kiyès? E nou gen nou gen 2 nou gen 3 enmi. Premye enmi nou se lapolis a lame. Lapolis a lame ki enpeche nou jwenn dezyèm enmi nou ki se politisyen. Plizyè lòt eleman ankò montre Jimmy Cherizier pa gon tradisyon de respekte pawòl li. Si n ap swiv byen, Jimmy Cherizier ki t ap di ke li pa gen pwoblèm a moun Petyonvil. Mannafa moun Petyonvil. Y ap itilize moun Petyonvil pou kanpe anfas Viv Ansanm. M pa annafa moun Petyonvil. Men se menm Jimmy Cherizier an ki menase chofè kamyon dlo si yo pote dlo pou moun Petyonvil, sa k rive yo se pa yo. Mesaj pou chofè kamyon dlo k ap moute al bay dlo Dèlma a Petyonvil. Nenpòt kamyon ki moute anlè Petyonvil al pote yon dlo ale n ap fout li lè l tounen. Si n ap swiv byen n ap wè Jimmy Cherizier li menm li pa yon moun ki abitye respekte pawòl li. Ò, nan yon pwosesis de negosyasyon kote angajman konte, èske ou pral angaje w oprè de yon moun ki gen yon tradisyon aske li pa respekte pawòl li? Twazyèm rezon, absans ideyoloji. Gwoup gang yo pa vrèman motive pa yon kesyon relijye oubyen politik. Yo sèvi a de pretèks politik pou yo komèt yon seri de ak. Men yo pa vrèman penetre pa yon ideyoloji politik ou relijye jan sa konn fèt nan yon seri de lòt gwoup ame nan lòt peyi, swa gwoup rebèl ou menm gwoup teworis. Sètadi, mesye sa yo, yo menm, gwoup gang yo, yo plis motive pa lajan fasil, sèks, plezi e yon respè dotorite pa rapò a teritwa ke yo kontwole. Donk, yon absans dideyoloji kapab pèmèt yo komèt dè zak, menm lè w wè yo di yo p ap komèt li ankò, men le fèt ke movèz aksyon sa yo fè pati de mòd de vi yo, de mòd de fonksyonman yo, y ap retonbe ladan l ankò. Anplis de sa, lòt rezon ki ta dwe fè n kwè nou pa ta sipoze negosye ak gang, se yon absans de yon chèn de kòmandman inik. Se vre, Viv Ansanm kowòdone aksyon yo pou yo mennen dè zatak. Men sa pa vle di gon kòmandman inik, sètadi yon moun lè l pase yon lòd kote tout lòt chèf gang yo ap respekte. Non. Nan langaj yo, jan ke yo renmen di l, chak jeneral granmoun lakay yo. Sa vle di, piga w panse si w pral negosye a Babekyou, lòt Babekyou pral respekte nan kraze baryè ki dirije pa Vitelòm. Paske lè n ap gade kowalisyon gwoup gang Viv Ansanm se anviwon 23 gwoup gang. Alòske nan yon rapò ki soti le 15 septanm 2023 pa gwoup d'experts de l'ONU sou Ayiti, li estime gen anviwon 200 gwoup gang, swa anviwon 100 gwoup gang atravè rejyon metwopolitèn nan. Sa vle di 23 gwoup gang, menm lè w ta negosye avè yo, sa pa vle di ke ou gon pè vre sou prè de 200 gwoup gang. Senkyèm rezon ki ta montre ke nou pa ta sipoze negosye ak gang, se mòd de fonksyonman yo. Mòd de fonksyonman gang yo trè diferan de youn de lòt. Sa vle di, menm si Viv Ansanm ta di li p ap komèt movèz aksyon, piga w panse lansanm Viv Ansanm p ap komèt movèz aksyon, piske de pa fonksyonman yo yo menm, yo diferan de youn de lòt. Gang ki gen pòs de peyaj sou teritwa li, li trè diferan de yon lòt gang ki pa gen pòs de peyaj. Pou gang ki gen pòs de peyaj lan pou l sibvenir a bezwen manb li, li ka itilize pòs de peyaj lan. E gang ki pa genyen l lan, aktivite kidnaping se prensipal sous de rantre li. Pa egzanp, Kempès ki pa gen pòs de peyaj, kidnaping se prensipal rantre li. Men, yon gang tankou Jeff Gaulois ki genyen pòs de peyaj, li ka sibvenir a bezwen li a tip de rantre sa. Anfèt, pou tout rezon ke nou sot site la, li montre negosye a gang pa vrèman yon garanti pou lapè. Okontrè, li ka menm ba w yon efè kontrè. Sa vle di, nan yon ti tan, ou ka jwenn yon akalmi. Epi aprè, ou pral jwenn ke gwoup gang yo pral batay antre yo, piske pral genyen pami yo ki p ap vle respekte angajman ki te pran, epi ou pral vin jwenn de gwoup ki pral batay kont Leta. An menm tan tou, yo pral vin gen yon sòt de lejitimite oprè de popilasyon an, paske Leta negosye avèk yo sur la place publique. Atravè plizyè eleman, nou montre ke Leta pa ta sipoze negosye ak gang. Men èske sa vle di pa ta dwe janm gen dyalòg ditou ak gang? Fòk nou trè reyalis. Daprè rapò Gwoup d'experts de l'ONU sou Ayiti, gen anviwon antre 15 a 20 mil bandi nan peyi an. Sa vle di l ap trè difisil pou elimine tout bandi. Nou kwè ke pou lenstan, Leta nan yon sitiyasyon de feblès e tout eleman nou sot endike la yo, Leta pa ta dwe negosye ak gang. Men pral gon lè k ap rive, lè Leta an sitiyasyon de fòs kote l ka enpoze otorite li, lè sa a pral gon sòt de dyalòg k ap etabli pou rekipere yon seri de jèn, jèn ki nan gwoup ame ke chèf de gang t ap itilize, e lè sa a fòk nou reyensere gwoup de jèn sa yo nan sosyete a. E sa ka fèt senpleman par le dialogue. Dayè, gon egzanp ki trè klè devan nou. Anpil moun toujou sonje ti fraz sa a ansyen prezidan René Préval te pwononse, si w pa depoze lèzam, w ap mouri. Depi yo pran w ak zam nan men w, w ap mouri. Men youn nan fraz ke yo bliye, li te di se 2 faz, se lafòs e dyalòg. Si antretan ou vle remèt zam nan, men pou remèt zam nan fò w jwenn yon moun pou pale avèk li. Si w vle remèt zam nan, w ap antre nan DDR. Donk se pa dyalòg san fòs, se dyalòg avèk fòs, fòs avèk dyalòg. Pandan ke Leta t ap egzèse lafòs, men te gen yon lòt bra ki t ap egzèse dyalòg. Donk chèf prensipo gang dan le tan yo, yo te arete oubyen elimine, men gon seri de gwoup de jèn ki te reyensere nan sosyete an. E se te la ki te tout siksè operasyon sa a. Lè Preval bay Mesye Michel Martelly peyi a 14 me, pa genyen okenn zòn de non dwa an Ayiti. E si n ap swiv byen, se pa gwoup de jèn sa yo ki te ensere ki vin nouvo jenerasyon de bandi ke n ap gade la a. Nouvo jenerasyon sa a, li koze pa anpil lòt bagay n ap gentan tounen sou yo. Men, Se pa ansyen sa ki te reyensere nan sosyete an. Sa vle di, nou kwè ke Leta pa ta sipoze nan negosye ak bandi, men pral gon moman k ap rive, pral gon dyalòg k ap etabli, piske nou p ap ka touye anviwon 20 mil bandi. Pa bliye rete konekte avèk kont sa, pataje videyo a pou kapab pèmèt mesaj sa rive sou lòt moun, abòne, piske kont sa nou ba tèt nou yon misyon pou n pale yon pawòl ki pa pale twò souvan nan sosyete an, pou n fè yon travay dedikasyon, e fason pa w pou kontribye nan travay sa, se pataje videyo a, abòne, E de tanzantan, jan nou di l deja, w ap resevwa yon tip de kontni ki pa abitye fèt souvan, yon kontni ki baze sou rechèch, ki baze sou chif, ki baze sou fact. Ale, a la pwochèn!